Kòman nou ye? M salye nou trè fò nan minit sa. Nou deja konnen non pa m se frè Bètrènso. M vrèman kontan jodi a, nou nan yon moman oubyen tounay oubyen nan moman vizit. Pwojè a se sa l ye, vizit. Nou oblije la, nou konnen n ap viv Brezil, n ap vizite moun yo de kay an kay. E m panse nou prale, nou gon kay pi devan an la, nou gon kay la, men n ap tann la, n ap touche sa pi devan anvan. Nou salye tout moun ki pral gade nou, nenpòt lè yo pral gade nou an. Nou salye nou trè fò, nouvo abone nou e ansyen abone nou yo, nou salye nou trè fò. Nou nan ri a la, nou gen plizyè Ayisyen nan ri a la nou pral touche. Gon Ayisyen ki rete nan zòn nan la, e gen youn ki rete pi devan, men nou oblije pa site non yo. Nou pa site non yo, men nan entèvyou n ap fè yo trè kout pou chak moun k ap gade e k ap gade nou sou Facebook, sou YouTube. Pa bliye non pa m se Frè Bètrènso. Frè Bètrènso, nou nan kad de vizit, paske se pwojè a, se sa, se vizit, entèvyou, pale de lòt bagay. Men jodi a, anvan m ale pi lwen, gen yon sèl bagay m ap oblije di nou. M di nou, m pa di nou bòn ane non, men m di nou bon konba, paske vi a s on lit li ye. Vi a s on lekòl li ye, fòk ou travay anpil pou kapab reyisi. M panse jodi a, nou vrèman kontan pou nou pati ansanm avèk pwojè a konsa nan yon ane nouvo. E m panse gen anpil bagay nou pral fè pandan ane a. Men m panse, menm jan nou di a, rete sou chanèl Bertrand Dao, gen anpil bagay n ap jwenn sou chanèl sa a. E lè sa a, n ap kontan anpil de vizit kijan nou wè Ayisyen yo ap viv Brezil menm. N ap fè entèvyou avèk tout moun pou sa. E anvan nou ale pi lwen tou, n ap salye kameramann nou ki se Garritson Konpè. E nou salye l trè fò. E m panse nou rive nan kay la la, m ap gade m wè. Nou rive nan kay la la, n ap swiv pou wè, n ap frape. N ap frape, n ap gade si nou wè sòlda a. Si sòlda a la, m pa konnen. Si sòlda a la, e li menm k ap prezante l, n ap gade pou nou wè. Èske l la, paske nou di w sa wi, gen de bagay w ap tande, gen de bri machin w ap tande, lòt bagay w ap tande, paske nou nan yon kad de vizit, vizite Ayisyen yo, jan m gade a la, baryè a fèmen, nou pa konnen si gen moun la. N ap kontwole pou nou wè si gen moun la. Nou gen, nou di w, nou gen 2 Ayisyen nan ri a, men nou kite premye a, nou kite machin nou anba tou, nou oblije pran moun ki la anvan. Genlè jan n ap gade a la, baryè a fèmen, n ap gade pou nou wè kòman sa ap ye. Sòlda a ka pa la. N ap gade pou nou wè kijan sa ye. Si l pa la, nou toujou nan ri a. E m panse jan m di a, e kameramann nou Garrison Konpè, e chak moun ki ta vle rejwenn nou pou yon vizit, yo kapab tape nimewo sa ki se 99 91 55 49. Non pa m, nou konnen se Bètrènso. Gen moun ki rele m nèg emisyon Fè Sèvis pou Bondye a. Anyen pa deranje. Anyen pa deranje, m panse n ap gade pou nou wè premye vizit la la. Èske la l pa la? Si nou pa fè premye vizit la la, n ap kanpe pou n al fè l. Paske premye vizit la la, paske nou konnen pwojè a rele vizit menm, e pwojè a menm, vizit, anndan vizit la w pral dekouvri anpil bagay atravè de moun n ap fè entèvyou yo oubyen moun nou ale lakay yo. Nou panse n ap kite, n ap kite moman an la, n ap kite espas la, e nou ap oblije touche, n ap oblije touche lòt moun nan. E pandan nou pral touche lòt moun nan, m panse la, nou wè yon, nou wè, nou wè, nou wè sòlda sa leve la wi. M te vle, m te vle, m te vle, ok, sòlda ou prè? Nou pral oblije fè yon ti pale avèk misye la. M panse l pwòp. Bon, m panse l pwòp. Sòlda, kòman w ye? Nou salye w trè fò, kòman w ye? Enben frè m, jodi a la nou vini nan kay la nan yon lòt fason wi. Nan yon lòt fason nou vini nan kay la. Enben, jodi a, vizit antre lakay ou, m panse jodi a pwojè a kòmanse. Li kòmanse nan yon nouvèl ane. M panse m mèt di w ta pral dezyèm kay la oubyen premye kay la, nou pa jwenn premye sòlda ki devan men nou jwenn ou la, nou salye w trè fò. Anpi yon ti sòti m ta pral fè la, di fèt ke nou salye mwen, nou vle rantre lakay mwen, pòt la ouvri l ap tann nou, e labib di konsa kote sèvitè Bondye mete pye li, si w pa resevwa li, se Bondye menm ou pa resevwa. E pou rezon sa, m oblije ap rantre ansanm avèk nou pou m kapab resevwa nou, paske m pa konnen kisa nou pote pou mwen. M panse nou pote kèlke choz ki, nou pote kèk bagay ki te bon pou mwen. Pòt mwen ouvri m ap tann nou. Enben ok, anvan nou ale pi lwen, kòmsi pwojè a se sa, e sa, e sa menm jodi a, pwojè a se sa menm, nou di w bon konba. Paske nou konnen lavi a se yon lit li ye. M panse entèvyou nou yo p ap tèlman long jodi a, men m pa konnen si gon bagay nou ta pran, paske nan kad vizit la, gon bagay ou te ka vle di, gon bagay ou te ka, m pa konnen. Sèlman nou gen sèlman yon grenn kesyon pou ou la, m panse. Apre sa, m panse gen kèk bagay ou menm wa vle di. Nou kay, nou pa raple fanatik yo non an non. Non an se frè Eliazar Daouva, ki se zanmi nou e frè nou dan le Senyè, e ki k ap lite, toupandan nou sou tè a, se nan konba ni jan sèvitè a di l la, nou tout ap lite jiskaske dènye jou, moun ki lite jiska lafen kapab resevwa kouwòn nan, pou sa n ap lite. Ok, ok. Solèy la anpil la, m ap gade kote nou ka apiye nou la, nou fè ti entèvyou a trè rapid la. M panse si nou ta rete la, li t ap ankò pi bon. Trè rapid. Nou antre nou nouvèl ane, e nou an 2022 menm. Jodi a se premye janvye 2022. E kijan w konprann sa? A ki santiman ou antre nan ane sa a? Bon, alò ou konnen, Bondye li menm, li rete Bondye ki pa janm chanje. E sa ka rive w wè ane chanje, è ap chanje, segond ap chanje, jou ap chanje, semèn ap chanje. Men Bondye li menm li pa janm chanje. Se rezon sa, se asirans sa nou genyen ki fè ke nou kwè e avèk Jezi, sa pa ka pase mal. Paske n ap gade nan 2021 an ki sot pase a, rantre nan 2022 a, ki se 2021 an se yon ane ki vrèman tèrib, vrèman konplike, sitou nou menm lè Ayisyen, nou wè konn sa k ap pase nan peyi nou Ayiti, e kote ensekirite ap vale tèren, gen yon lòt afè ankò ki se bandi, ki se, m ta di kidnapè. Ki pa bay pèp la yon chans ditou. Nan moman an la, gen anpil nou menm dyaspora ki ta rantre nan peyi a, ki ta al pase fèt avèk fanmi nou. Koz ensekirite a koz nou pa ka rantre. Men nou swete ke avèk 2022 sa a, Bondye li menm nan amou li, nan mizèrikòd li, bagay yo pa ka pase konsa, bagay yo pa ka rete konsa. Paske nou konnen lè Jezi pale li menm, se wi e amèn. Nou espere ke ane 2022 a pa ka pase menm jan avèk ane 2021 an. Mèsi anpil. Ou di anpil bagay, men yon grenn kesyon pou ou, menm jan w sot di a, paske nou ka, jodi a si w wè kè nou kontan, se nou kapab di sa se gras Bondye, men gon kote nou an tristès paske nou ta renmen al wè fanmi nou, nou pa ka al wè fanmi nou. Kisa w ap swete moun fanatik vizit yo oubyen moun ki pral gade nou sou YouTube, sou Facebook oubyen sou rezo sosyo yo? Alò, n ap swete chak grenn moun endistenkteman ki pral gade nou la, n ap swete yo bon kouraj, e sa yo ki deja asepte Jezi, n ap di yo bon konba dan le Seyè, men sa yo poko asepte Jezi, n ap di yo pòt la ouvri, pase jan nou wè ane a, ane k pase yo, jan yo prale, nou wè pa rete tan ankò, pwofesi yo fin akonpli, n ap di yo pòt la ouvri, e pa rete tan ankò, asepte Jezi, paske o dènye jou, pou n gon asirans ki kote ke nou prale. Mèsi anpil, m vrèman kontan jodi a pou nou te fè ti entèvyou sa, men se poko fini, nou te vle fè lansman an konsa jodi a, e m panse nou pral vini, nou pral pale de Brezil, ou pral pale de lòt bagay ankò, e m vrèman kontan jodi a paske w te resevwa nou, ke Bondye ansanm avè w pandan tout ane a, jan m di a, lit la pa fasil men m konnen avèk Jezi w ap reyisi. E nou remèsye w anpil tou sèvitè, nou remèsye espesyalman staff teknik lan k ap travay, e kameramann nan, nou remèsye nou e non sèlman mwen menm m pa gen ase lajan pou m ta peye nou pou entèvyou sa a men m panse Jezi nan amou li e nan lye sekrè a li wè travay n ap fè a se pa yon travay ki anven e nou di nou mèsi, mèsi anpil ke Bondye kapab beni nou, ke Bondye kapab gade nou, ke Bondye kapab pwoteje tout fanmi nou ki non sèlman ki isit e fanmi nou ki an Ayiti ke Bondye beni yo. Mèsi anpil zanmi m, rete nan Bondye, solid n ap repale ankò. Anbyen ok mèsi.